Bonjou tout le monde, bon samdi, John Colem Morvan, l'homme ki toujou ap ri, ki toujou souriyan, li salye nou, anpil lanmou, anpil respè. Sitou fanmi, nasyon, e ti granmoun BBJ entènasyonal yo, anpil love, John Colem Morvan, l'homme ki renmen nou anpil. Mèsi ak tout Ayisyen. Ayisyen ki chwazi al anba pòs tout jwè ki poko pote mayo seleksyon nasyonal la, tankou Isidor, tankou lòt jèn k ap jwe nan Braga a, tout lòt jèn ki te pase nan jèn ki te pase nan Auxerre la, aktyèlman m kwè misye nan Lens l ap jwe, tout jèn sa yo se ayisyen yo ye, lòt jèn nan Casimir, toujou met drapo Ayiti, epi nou tout ayisyen make Haïti vous aime. Isidor sitou, k ap jwe nan Sunderland, o nivo ki o nivo de Premier League la ki se chanpyona d'Angletè la. Nou konnen Isidore l'an dènye se te meyè bitè e Sunderland nan dezyèm divizyon. John menm John Colem Morvan te genyen anpil lajan dej sou Sunderland, sou Sheffield United e sou Leeds United. 3 ekip sa yo m pa t janm pèdi fasil nan yo. Ke se swa Sheffield, ke malerezman ki fè baraj avèk Sunderland, Sunderland pase sou li, m pa ka di malerezman, erezman pou Ayisyen, sinon gen anpil Ayisyen ki pa t ap menm konn si Isidore egziste. Èske w konprann? Men depi ane pase m ap genyen sou Isidore, depi ane pase m ap genyen ak Sunderland. Èske w konprann? Sèt ane, Isidore nou wè l nan Premier League la, se yon bèl atakan. 3 wikenn de sela, non sèlman l fè pitit li, li pa dòmi epi li make nan arrêt de jeu pou Sunderland. Se yon bèl atakan, toujou make drapo Ayiti a. Misye rekonèt li se Ayisyen men antouraj li jiskaprezan poko dakò l jwe pou Ayiti. Pa bliye Ayiti chaje malfektè. Gen de moun ki kite Ayiti a epòk sou Duvalier, se paske lougawou t ap manje pitit yo oubyen politisyen te fè yo mal, moun bò lakay yo te fè yo mal. Yo pa vle pitit yo konekte avèk Ayisyen nan menm antouraj, nan menm espas, sitou lè pitit yo vin milyonè. E pa fòt moun sa yo. Men, nou menm ki sou rezo sosyal, voye lanmou pou Isidore. Li pale kreyòl, li pale fransè. Voye lanmou pou lòt jwè yo, sitou ti jèn ki nan Braga. M bezwen ti jèn ki nan Braga anpil, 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 paske se yon medyan defansif trè reflechi, trè kalkile, nèg ki bon bal o pye, nèg ki reflechi jwèt. Depi m gen misye, epi m gen ti jèn Wolverhampton nan ki sot jwe pou nou la, nan ren tèren an, m p ap ba nou manti. N ap gen foutbòl nan men nou. Sof defansè nou p ap gen. Men nou gen jwè ki sipoze pote. M ap mande Ayisyen pote lanmou bay jwè sa yo, jisteman pou yo wè nou wè yo, nou renmen yo e nou avè yo, pou yo vini pou n al nan, pou nou, paske lan pwochen m pa vle rate on match nan seleksyon ayisyèn nan nan koup dimond lan. Pa gen wout pa bwa nou sipoze ale. Lèzetazini, Meksik, Kanada pa nan zòn nan. 3 ekip sa yo kalifye dofis, li de fason natirèl, li de fason responsab pou ke la Fédération Haïtienne de Football, Leta ayisyen mete tèt ansanm pou ke fòse seleksyon nasyonal la vin sa pou li a. Didier Fils-Aimé, premye nèg ki prezidan, nou te sipoze vwayaje deja, mande rankont a Isidore, mande rankont a ti jèn ki nan Braga, mande rankont a ti jèn ki nan Lens lan. Nou tout se Ayisyen pou ke nou fè nèg sa yo vini pran responsabilite nou pou ke Ayiti, le drapeau haïtien, pou l ap flote l'an prochain au niveau de la Coupe du Monde. Autre chose, mesdames, messieurs, la politique arrive maintenant. Akayè, mesdames, messieurs, nou wè Akayè pa t janm atake. Jisteman te genyen anpil dispozisyon ki te pran pou lanmè a. Nou te, m ka di nou, nou te retire Pedro Mas ki nan tèt gadkot paske misye gen konivans li ak Krisla, y ap fè kòb ansanm. E l ap fè kòb ak Ti Lapli tou, epi l ap fè kòb ak Kaoli, chèf gang Kaoli ki baze l nan Sidès, bòfrè Edozeny. E l ap fè kòb avè yo. Epi misye te bay lanmè a ak Izo. Gras ak enfòmasyon nou genyen ak ti mesye gadkot yo, nou fè chanje Pedro Mas rapid. Mete ansyen gadkot la k sot vini ki bloke lanmè a, Izo pa t janm gen aksè pou l al Kabarè. Nou te janm wè Izo ap fè foto Kabarè ankò? Nou te janm wè sòlda Izo yo ap fouye bato sou lanmè ankò? Nou te janm wè sòlda Izo, nou te janm wè Izo debake al anmède moun Akayè ankò? Jamè, paske sòlda pa t ka soti Vilaj de Dye pou t al pote ranfò via lanmè a bay nèg Kabarè pou atake Akayè. Pa t janm gen sa. E parezon de Theriel Thelus annèke vini, premye sa l fè l chanje direktè gadkot la. Rapidman li remete lòt nèg ki nan konivans ak Izo, avèk Ti Lapli, avèk nèg ki rele Krisla, zanmi yo a, Pedro Mas. De menm kote a, Izo pran lanmè l, li kòmanse ap atake Akayè. Rapidman. Autre chose, medam, mesye, gang yo, yo gen mèt. Si nèg sa yo atake gang nan, gang nan ap avili yo. Mario Andresol, Paraison, Alain, nèg sa yo, se yo k te konn ap fè gang yo atake Kenskòf, touye moun tout kote pou yo, jis pou yo ka vin pran tèt polis la pou yo ranplase Ramon Normil wi. Paske lè w chèf de lapolis Ayiti, se kòmsi w se yon chèf kokayin, ou se yon chèf dwòg, tout dwòg dilè anba men w. Men Ramon li menm, li pa nan bagay nèg dwòg yo, tout nèg yo anfas li. Ekonomi kriminèl la se dwòg, trafik dògàn avèk kidnaping. Men fòk gon chèf polis ki pou pèmèt bagay sa yo. Paske se yo k pou fè bank byen fonksyone. Se yo k pou fè X byen fonksyone. Se yo k pou fè laprès byen fonksyone. Se yo e kòb sal la. Paske w pa ka al nan ministè dè finans pou al ranmase kòb leta a konsa konsa. Pa gen minis finans ki pral pran yon pil lajan ba w vre pou pot bay gang non. Se kòb sal la, kòb dwòg la, kòb koripsyon nan tout lòt vye zak yo. Se kòb sa a pou peye gang. Se kòb sa a pou peye vye bagay jounalis. Se kòb sa a pou fè l. Ou pa ka rete la w di ban m 3, w al nan ministè, minis finans ou di m bezwen 3 milyon dola US wi la pou m bay jounalis, pou m bay radyo. Li pap ba w l non. E pa konsa bagay la fèt. Se kòb kriminèl la pou gen nan men w pou bagay li. Men se kòb dwòg la pou l ye. Ebyen vin a yon chèf polis k anpeche bagay sa yo fonksyone pou w wè si w pa pran nan zizirit. Ebyen, moun Akayè, nou wè nan kisa nou pran. Èske w konprann? Men, Latibonit, m toujou di nou se materyèl ak volonte politik. Pa gen volonte politik. Se yon pakèt vòlè ki aktyèlman la. Se yon pakèt nèg asasen ki nan konivans. Marie Andresol, m wè nou toujou pran Marie Andresol kòm chèf polis. M toujou di nou sa. M te la lè Marie Andresol te chèf polis. Marie Andresol se kay dwòg dilè kolonbyen yo l te ye Akayè. Tout lasent jounen l ap vin fè resèt anndan lakay yo. Lè nèg minista yo ap fè operasyon Pòtoprens, Marie Andresol pa menm okouran menm kòm chèf polis. Se Akayè m te konn wè misye ap kouri. Misye gen plaj li bò lakay papa m nan anba a. Ap kouri nan tout Williamson, ap kouri nan tout kabarè, ap avèk yon pakèt nèg bim avè l alepòk, epoutan operasyon ap fèt Pòtoprens. Nou pran tout sa minista te konn fè, ak tout cha blende yo, ak tout elikoptè yo, ak tout pil zam yo te antre, nou mete yo se kòmsi se Marie Andresol ki te fè yo. Non. Marie Andresol se yon ti visye. M te konnen Marie Andresol. Marie Andresol te toujou kay dwòg dilè yo Lili. Te toujou kay dwòg dilè yo nan bouk Akayè. Li te toujou kay dwòg dilè yo Williamson. Ap fouye yo, pran lajan nan men yo. Kounye a nou pran Marie Andresol kòm nèg. Marie Andresol se konseye a la sekirite nasyonal wi de Ariel Henry. E Marie Andresol wi ki siyen tout vye kontra. Mèsenè sa yo ki vin la, se Marie Andresol ki a vòlè parèy li Etazini, ki chèche tout, epi ki pran lajan sal li epi ba l ristoun li. Mwen nou pran Marie Andresol tankou yon moun serye. Marie Andresol se yon kokorat, se yon ti vòlè, se yon ti visye. Se yon nèg ki te konn ap trennen devan dwòg dilè Akayè yo, ba yo presyon sou arestasyon depi yo ba l kòb li epi l fèmen pou zèl li. Nou wè vòlè sa a. Nou pa wè tout, depi yon nèg vin la, se li ki pou met chèf polis li. E sèl Ramo misye pat ka meng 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 meng. Ou wè jan l rayi l tou. Misye se yon kokorat. M te toujou di nou sa, se yon ti visye. Ou wè misye kraze Simo. Jisteman Simo ta arete l pou move zafè, vòlè sa k rele Mario Andresol la. E Simo ki ta arete vòlè sa. Vini l vini sa l fè l kraze Simo. Lontan, yon nèg ta tiye yon Simo, tout zòn nan kraze nèt wi. Depi lè Mario Andresol antre nan tèt polis la, nou wè li tou kraze baz Simo, li retire tout bagay nan men yo. Depi lè a Simo kraze. Nou janm wè Simo repran eskanp figi l kounya. Kounya depi w di Simo, bagay ki pa itil anyen. Pèp mwen. Babekyou sansal, se fete l ap fete pou l touye nou tout. Pa ka gen lapè ak vòlè sal sa yo. Men y ap kraze kabarè, yo kraze kabarè, yo kraze Akayè. Si yo te bezwen lapè, yo t ap retire kò yo kabarè, y al fike kò yo Vilaj de Dye kot vòlè parèy yo. Aprè sa, tout moun t ap tounen lakay yo, kòmanse netwaye zòn yo, epi vòlè sa yo t ap mete yo nan yon raje. Annatandan santans yo. Pou ki pyès gang. Theriel Thelus, pran responsabilite w. Ou t ap mande pou Paraison, ou t ap mande pou Alain, ou t ap mande pou Gauthier, ou t ap mande pou Orival, tout nan tèt polis la, la premye minis yo dèyè yo, prezidan yo dèyè yo. Ti chinwa, Ventilè, Jil, nou te di m se pou 2 mwa Paraison la, pou l bay, pou l moutre sa l ka fè. Jodi a nou 1 mwa 16 jou, m poko tande nou youn. M bezwen pou n di m sa Paraison fè pandan 2 mwa nou te di n ap eseye l pandan 2 mwa, men 1 mwa 16 jou rive. Theriel Thelus pran responsabilite w. Ramon potko menm antre Ayiti. Ou te kòmanse blablabla. Jounen jodi a, kanpe dèyè Paraison, kanpe dèyè Alain, Gauthier, tout nèg yo la nèt. Orival ou t ap mande, tout nèg yo la nèt. Carl Henry Boucher, tout lasent jounen w ap mande l kòm gwo teknisyen, men yo ba ou l.